Tè a briye 4 a 5 fwa plis pase lalin nan. Anpil nan nou pa t konn sa. Se pa sèlman lin yo ki briye konsa. Planèt yo tou genyen menm kapasite a pou yo briye konsa tou. Ou etone paske m di lin yo? Ebyen se paske sistèm solè a genyen plis pase 300 lin. Majorite planèt yo genyen lin ki ap òbite yo. Latè genyen yon lin, Mars genyen anviwon 2 lin, Jipitè genyen plis pase 90 lin ki ap òbite l, Uranus genyen plis pase 25 lin, Saturn genyen plis pase 140 lin. Nan tout planèt yo, se sèlman Mercure ak Venus ki pa genyen lin ki ap òbite yo. Se pa de sa n te vin pou n pale jodi a. Kite m eksplike n fenomèn ki fè kò sa yo yo briye a, planèt yo, lin yo. Ò nou konnen nan linivè se sèlman zetwal yo ki gen kapasite pou yo pwodui pwòp limyè pa yo. Si w tonbe sou videyo m yo pou la premyè fwa, pa ezite abòne, like videyo w ap gade a, pataje l avèk de twa zanmi, kite yon kòmantè, sa ap fè m plezi anpil. Enstale w, mwen pral eksplike w an bon kreyòl fenomèn sa a ki fè planèt yo ak satelit natirèl yo briye konsa. Fenomèn sa a li rele albedo. Albedo a se kapasite yon kò non limine genyen pou li reflechi yon kantite limyè, oudimwens pou l difize yon kantite limyè ki frape sou li. Pa egzanp, si m pran 2 moun, yonn met mayo blan, yonn met mayo nwa, mwen mete yo nan yon flanm solèy midi, moun ki mete mayo blan l ap santi mwens chalè. Si w ta pran telefòn ou pou w ap filme moun sa yo, w ap wè moun ki genyen mayo nwa lan pa genyen kenn refleksyon ki fèt sou li. Men moun ki genyen mayo blan, l ap gen yon kantite nan limyè solèy lan li ap reflete. Koulè nwa lan, li gen yon albedo de 0 pousan. Koulè ki pal yo, tankou blan, gri, yo gen yon kapasite pou yo reflechi yon kantite nan limyè ki frape sou yo a. Si nou pran nèj, nèj se yon kò ki epè e li gen yon koulè blanch tou. Li gen kapasite pou li reflechi kantite limyè ki frape sou li a. Si ou pran yon dlo ki vrèman pwòp, ki pa gen kenn salte, ki pa parèt nwè, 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 ou mete l nan yon flanm solèy midi, li ap reflechi yon kantite nan limyè ki vin jwenn li an. Koulè nwa lan, li absòbe limyè lan, li absòbe chalè lan, li pa degaje anyen epi chalè an ap ogmante. Apre yon sèten tan, l ap emèt sa nou rele enfrawouj lan. Ebyen, se fenomèn sa a ki pèmèt ke lalin lan li briye konsa. Se paske lalin lan, li reflechi yon kantite nan limyè solèy lan frape sou li an. Si n ap itilize yon langaj non syantifik, nou kapab di lalin lan li fòme de wòch ak pousyè gri. Ebyen, se yo menm ki genyen kapasite pou yo reflechi kantite limyè solèy lan frape sou yo a. Lè n ap gade nou wè lalin lan briye, se kantite limyè solèy lan voye sou li an epi li reflechi ba nou sou latè a. Li reflechi sèlman 7 pousan. Ki diferan de latè, latè reflechi plis pase 30 a 34 pousan nan limyè solèy lan frape sou li an. Se paske non sèlman tè lan li pi gwo pase lalin nan, epi tou li gen yon pakèt kò ki gen kapasite pou yo pwodui fenomèn albedo a, tankou nyaj yo, e nèj, epi lanmè a ki kouvri tè a, elatriye. Ebyen, kò sa yo, yo gen kapasite pou yo reflechi yon kantite limyè. Lè n mete tout nèt ansanm, albedo a li vin moute a 34 pousan. Sa vle di, tè a li briye 4 a 5 fwa plis pase lalin nan. Se pa sèlman tè lan, se tout lòt planèt yo ki briye konsa. Kounye a w ap poze tèt ou yon kesyon. Si Latè briye, e tout lòt planèt yo gen kapasite pou yo briye tou, poukisa e sèlman lalin nan nou wè a lèy ni? Ou voye je w nan syèl la la epi w wè lalin nan. E kisa k konn koz tou pafwa w pa wè lalin nan, pafwa w wè yon ti moso, epi pafwa ou wè se kòmsi tout lalin nan k parèt yon boul won epi ki voye yon limyè? Ban m eksplike nou. Nou pa ka wè lòt planèt yo menm jan avèk lalin nan, se paske nan tout kò selès sa yo, se sèlman lalin nan ki pi pre tè a. Planèt ki pi prè tè a li se Venus. Li a anviwon 40 milyon kilomèt tè a. E wi nou konn wè planèt sa yo, men nou konn konfonn yo avèk zetwal yo nan syèl la. Pa egzanp, Venus, nou konn ba li pote non zetwal maten oubyen zetwal lannwit. Se paske li briye anpil epi se li menm nou toujou premye wè ki parèt nan syèl lan aprè solèy lan fin kouche. Diferans ki genyen ant limyè zetwal yo e limyè lòt planèt yo, se paske lòt planèt yo yo yon ti jan briye pi fò epi limyè yo a parèt stab. Pa kont, zetwal yo, yo tèlman lwen, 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 lwen tè a, limyè yo konn gen ti lenpresyon l ap fè ti limyè etèn, oke? Se kòmsi y ap twinkle. Planèt yo, yo menm, lè n ap gade yo, n ap wè limyè yo pi stab. Yo rete stab, yo pa souke kò yo menm. Se paske non sèlman yo pi pre tè a pase zetwal yo, e ke limyè yo an li vin rive sou tè a pi rapid ke limyè zetwal yo. Sa se te yon ti parantèz pou m te kapab fè nou wè diferans ki genyen ant zetwal yo e planèt yo, e pou m te kapab fè n konprann ke wi nou konn wè lòt planèt yo a lèy ni, sòf ke nou pa wè yo nan fòm yo jan ke n konn wè fòm lalin nan. Kounye a, kisa k konn koz pafwa nou pa wè lalin nan, Pafwa nou wè l nèt, pafwa nou wè yon ti moso ladan l sèlman. Ebyen, menm jan avèk tè a, lalin nan tou li ap fè yon mouvman de rotasyon e yon mouvman de revolisyon ki diferan, li fè l otou de tè lan. Li ap òbite tè lan e ke li ap fè viwonn tèt li tou an menm tan. Pa egzanp, si nou gen grenn zoranj sa, sa se bò solèy la klere a. N ap wè la, li gentan briye. Se paske nan fenomèn albedo a, m te gentan di, depi koulè a se yon koulè ki blan, li ap reflechi yon kantite nan limyè lan, n ap wè otomatikman m mete l devan, limyè an frape l, epi li reflechi yon kantite limyè. N ap wè l briye. Ebyen, ann di ke sa se bò solèy lan konn briye sou lalin nan. Nou konnen nan sistèm solè lan, solèy lan pa gen kapasite pou li briye tout ni planèt lan, li pa ka briye tout planèt lan yon sèl kou, li pa ka briye sou tout lin yo yon sèl kou. Se yon bò l toujou briye ladan yo. Ebyen, pandan lalin nan ap fè mouvman wotasyon l ap vire sou tèt li an, li pran anviwon 27.3 jou pou l fè mouvman sa. Ki diferan de tè lan. Tè lan pran plis pase 23 zè pou li fè viwonn tèt li konplè. E ke lalin nan li menm li pran anviwon 27.3 jou. Sa vle di si yon moun al sou lalin, li tounen sou yon jou, sa vle di l ale, daprè li, li ale jodi a, li tounen demen, prèske yon mwa li gentan fè deyò pou tè a. Paske yon jou sou lalin, li egal a 27.3 jou sou tè. Sa, se te yon ti parantèz pou m te kapab fè n konprann mouvman wotasyon lalin lan avèk tè a. Mouvman revolisyon tè lan e alantou solèy lan, se 360.25 jou. Pa kont, lalin lan li toujou pran menm kantite jou a pou li fè viwonn tè a. Li pran 27.3 jou. Ebyen, se rezon sa a ki konn koz, pafwa nou wè lalin lan, nou wè moso, pafwa nou pa wè l ditou. Lè nou pa wè l ditou, se lè nou wè bò solèy lan pa chofe a. Se lè ke nou wè bò solèy lan pa t chofe a. Oke? Bò sa li pa voye okenn limyè paske pa t gen kenn limyè ki te frape l. E ke bò ki te gentan gen limyè a, bò solèy lan te frape deja, li bay solèy lan fas. Se sa ki konn koz nou pa wè lalin lan ditou. E ke annapre, nou vin ap wè l yon ti bout, yon ti bout konsa, l ap vire, li vin konsa. Se pa paske lalin nan chanje fòm vrèman, men pito se mouvman e wotasyon li ap fè, l ap vire, l ap vire, menm jan avèk Latè. L ap vire. Epi jiskaske nou vin gen sa nou rele plèn lin lan. Ok? E chak fwa lalin nan chanje katye, sa pran anviwon 29.5 jou. Sa vle di nou gen plèn lin chak 29.5 jou. Nou genyen pou nou pa wè lalin lan chak 29.5 jou. Nou konn gen doub plèn lin nan yon sèl mwa. Pa egzanp, si nan kòmansman mwa, depi nan zòn premye 2, 3 yo, nou te gentan gen plèn lin e ke mwa li fini, li rive jiska 31, nan zòn 20, 29, 30, 31 yo, li posib pou nou gen plèn lin ankò. Mwen espere ke nou konprann trè byen pati sa. Si yon moun al sou lalin, lè l rive, jan ke li konn wè lin nan ap briye sou tè a, se menm jan tou l ap wè tè a ki ap briye sou lalin nan. Kounya, yon lòt ti parantèz ankò pou nou kapab fini avèk videyo a. Kisa ki konn koz nou gen eklips solè lan? Se lè egzakteman ni tè lan, ni lin lan, ni solèy lan yo tonbe sou menm liy. Nan mitan nou genyen lin lan, anlè nèt nou genyen solèy lan, epi annapre nou vin genyen tè lan. Pandan lin lan li bloke limyè solèy lan ki ta pral frape sou tè a, epi li voye lonbraj li sou tè a. Se sa eklips solè lan li ye. Se la mwen mete yon fen nan videyo a. M espere ke ou te konprann. Pa bliye si w te tonbe sou videyo mwen pou la premyè fwa, abòne, pataje l avèk de twa zanmi, kite yon kòmantè, sa ap fè m plezi. Si w abòne, se si ke w ap wè m nan yon lòt videyo. Tchao!